Men ni Ti Nèg Kenskòf la, Yèp Yèp, Nelson Wallace, Chanèl Manman Penba ki sou YouTube la k ap travay pou nou. Nou fè spò, politik, feyton. M ap travay pou nou, fòk nou ankouraje m pandan n ap abòne, pataje, like tout videyo nou yo pou travay la ka rive pi lwen. Epi, gad nan mont ou Toto pou wè kèlè i lè, kèlè i lè, kèlè i lè, oke. Epi, se konn fè ki konn fè, si w pa konn fè, ou p ap janm ka fè, oke. Sou kesyon Bwa Kale a, nou menm pozisyon nou klè la-dsi. Kawo ki genyen anndan peyi a, nou di kawo sa a, menm jan Jean William Jeanty te di l la, se pa yon kawo ki soti nan syèl ki tonbe sou latè Dayiti. Se yon kawo ki konstwi. Kawo a konstwi nan moun anndan peyi a. M ap pale moun anndan sektè prive e moun nan Leta ki mete zam nan men jenn gason, jenn fanm pou yo ka genyen eleksyon, pou yo ka fè biznis, pou yo gen koulwa pou fè sikilasyon tout sòt de trafik ilisit. Se moun sa yo a la ki konstwi kawo sa yo. E se kawo sa ki ban nou tout vyolans sa ke nou genyen. Vyolans kidnaping, vyolans vyòl ke y ap fè sou fanm, vyòl y ap fè sou timoun piti, timoun ki gen mwens ke 10 an. Donk popilasyon la pandan yon bon bout tan l ap sibi sa. Pandan ke l ap sibi sa, sa e sa di nan laprès, ke se swa laprès lokal oubyen laprès etranjè, entènasyonal, pandan ke tout moun ap plenyen, gouvènman, e m ap pale de moun ki di ke yo responsab Leta, lè yo pa konplis, yo rete totalman endiferan. Donk, lè popilasyon sa ap sibi sa pandan 10 mwa, pandan 2 zan, donk kounye a la, popilasyon an li menm, li oblije pran desten l nan men l. Bwa Kale a, se sa l ye. Se popilasyon an ki wè ke moun ki responsab, ki ta sipoze yo menm bay sèvis sekirite, jistis anndan peyi a, yo pa kapab. Donk nou menm nan moman la, nou di ke moun ki ap dirije peyi a, yo mennen popilasyon an la. Se domaj ke nou rive la. Men mouvman sa a, se yon mouvman ki senbolize, se manifestasyon kòlè popilasyon an. Donk nou menm ki gwoup òganize, nou ta sipoze ankadre popilasyon an. Èske li pa riske mennen nou nan yon vyolans pou nou pa ka retounen prezidan? Ann pa fè sa yon kesyon sa. Jamayik la. Jamayik, efektivman. Ou konnen ke sa se yon divèsite. Gen plizyè kouran andedan Montana k ap eksprime. Donk gen yon kouran ki favorab a ale eksprime l devan yon asanble entènasyonal, men n ap di ki nasyonal tou, piske yo envite yon bann moun pou pale sou kriz ayisyèn. E gen yon lòt kouran ki anndan Montana tou, ki pa wè ki itilite yon tèl, nou ta di, asanble osi bigare, sa vle di ki gen tout kalite moun ladan l, nou pa wè ki enterè ni ki itilite l pou peyi Dayiti. Donk, nou menm, se konsa n ka eksprime n, n ap rete kole avèk, m ta di, prensip yo, n ap ret kole a revandikasyon popilè yo, e se konsa n ap abòde tout sitiyasyon k ap vini pandan ke Montana ap eksprime l nan divèsite. Nou prale oubyen nou pa prale? Nou pa prale oubyen nou prale? E se sa wi ki e se sa ki pliralite Montana wi. Genyen de moun anndan Montana ki panse ke se bon bagay. E dayè, William Jeanty te di sa trè klèman lè l t ap pale a, li te di ke Montana nan diferan fowòm entènasyonal, opozisyon an pa janm prezan. Donk, gen de moun anndan Montana ki panse ke il fo ke Montana prezan pou al fè tande vwa l. Sa vle di, pou al fè tande yon lòt konvèsasyon sou Ayiti. Gen de moun anndan Montana ki yo menm ki di ke lè yo gade sa ke entènasyonal la ap ofri an tèm de fowòm, yo pa wè nesesite pou y al fè pawòl sa a avèk 21 desanm, yo pa wè nesesite pou y al fè pawòl sa a avèk Ariel Henry o nivo de Jamayik. Donk, ou genyen de tandans ki travèse Montana. Alò, konsènan deklarasyon Jean Tolbert Alexis ki montre ke se la yon senp fòmalite, se eleksyon ki pral pase, èske se pa kanmenm yon mank de respè vizavi de pati ki pral patisipe yo? Bon, m pa tande Jean Tolbert Alexis, epi Jean Tolbert Alexis fè pati de yon gouvènman, yo di sa yo vle. E dayè, yo fè sa yo vle anndan peyi a. Donk, m p ap opine sou sa. Trè byen, mèsi. Mèsi bokou. Ou ka di. Maten an, sa nou fè la maten, menm jan nou fè l 6 novanm e nou fè l lòt jou, se te reyini tout siyatè Montana yo. E dayè, tout ògàn ki anndan Montana yo te prezan, ke se swa Konsèy Nasyonal Tranzisyon an, ke se swa KRN, Fowòm politik la, platfòm sosyete sivil la, yo tout te la, te gen yon reprezantan BSA ki te la tou, tout moun te la pou nou te di, men kòman ke nou wè evolisyon Montana nan sitiyasyon politik kritik ke n ap viv kounye a. Tout moun okouran sa k ap pase anndan peyi a kounye a. Nou konnen ke nivo vyolans ki gen anndan peyi a fè ke anpil pitit peyi a, moun ke peyi a, n ap pale leta peyi a, peye pou yo, yo tout ap kouri kite peyi a. E se sa k t ap di maten an. T ap di ke kounye a la, n ap pèdi doktè, nou pèdi enjenyè, nou pèdi enfimyè, nou pèdi bòs chapant, nou pèdi bòs mekanisyen. Se anfèt fòs viv peyi a k ap kouri kite peyi a. Y ap kouri kite peyi a, se paske Leta pa kreye okenn kondisyon pou pitit peyi a viv ladan l. E yonn nan sitiyasyon ki fè sitiyasyon de dezesperans sa a, se vyolans ki ap fè kont pitit peyi a. Ki fè ke moun ki rete Matisan, moun ki rete Kanaran, moun ki rete Site Solèy, kounye a la, anba Mòn Kabrit, pèsonn pa ka ret lakay yo. Nou di, e dayè anpil nan pawòl ki pale maten an montre nou klèman gen koneksyon antre moun ki ap dirije peyi a e jenn gason, jenn fanm ke yo met zam nan men yo anndan peyi a. Moun ki ap dirije peyi a, ke se swa moun ki responsab Leta, ke se swa moun tou ki anndan sektè prive a, ki yo menm ap alimante sa k ap fèt anndan peyi a. Donk nou di, pou nou rive a yon solisyon kriz sa, il fo ke gouvènans sa ke nou genyen la a, il fo ke l chanje. San yon chanjman de gouvènans, nou pa kab fè yon pa pou nou gen yon lòt Leta, nou pa kab fè yon pa pou nou gen yon lòt peyi. E se de sa ke nou vin diskite maten la. Pa bliye ke pandan ke n ap pale la a, e byen avan, gen yon bann solisitasyon k ap fèt de gwoup politik anndan peyi a. Ke se swa anndan peyi a pou nou pale yonn avèk lòt, ke se swa andeyò peyi a. Donk se tout lide sa yo a ki te vin brase maten. An menm tan, nou te di anndan Montana, nou menm, kòm n ap pale de yon tranzisyon koupe fache, atravè sa ke nou rele yon memorandòm. Memorandòm nan di klèman kòman ke nou wè transfòmasyon peyi a. Nou wè transfòmasyon peyi a atravè yon lòt gouvènans, nou wè transfòmasyon peyi a atravè ranfòse sistèm de sekirite ke nou genyen, men nou di sistèm de sekirite ke n ap pale la, se pa sèlman yon kesyon de zam, ranfòse lapolis, men il fo ke teritwa sa yo anndan peyi a, kote ke nou gen yon bann jenn gason, jenn fanm ki ap kroupi nan lamizè, il fo ke teritwa sa yo a, nou gade yo yon lòt jan. Donk lè n ap pale de tranzisyon koupe fache, n ap pale non sèlman chanjman o nivo de gouvènans peyi a, men n ap pale tou chanjman relasyon ki sipoze genyen antre Leta e rès sosyete a, antre Leta e sektè prive, antre Leta e gwoup òganize anndan peyi a, e antre Leta e rès popilasyon an. Mèsi bokou. Alò, Prezidan, sa se le konsta ke n ap fè depi Akò Montana, konstate ke sitiyasyon an li dejenere, fòk ta genyen yon lòt gouvènman. Men jiske la, ki jan n ka fòse Ariel kite pouvwa, piske konsta la fèt depi konbyen tan, men Ariel toujou la e on dirè l toujou pi alèz. Non, gen plizyè pwopozisyon ke nou fè. Pwopozisyon ke nou fè. Nou di nou menm, paske pa bliye nou pa fè revolisyon. Sa ke nou di nan Montana, nou di ke nan nivo de decheyans sosyal ke nou ye la, se pa vre ke nou ka fè yon pa si pa gon konsansis antre fòs viv anndan peyi a. E se de konsansis sa ke n ap pale depi lontan. Men konsansis sa, li pa yon konsansis ki ka fèt sou mansonj. Se pa yon konsansis ki yon konsansis fo. Se yon konsansis ki sipoze fèt sou yon fèy de wout klè ki di konpreyansyon ke nou genyen de relasyon ensidyez ki genyen antre Leta e rès sosyete a, il fo ke li chanje. Konsansis ke n ap pale la, se yon konsansis ki di relasyon ki genyen antre Leta e yon branch anndan sektè prive a, ki li menm ap prive Leta de tout resous li, nou di il fo ke relasyon sa chanje. Donk, anfèt, nou gen yon fèy de wout ke n ap diskite depi lontan avèk yon seri de moun anndan sosyete a. N ap pale de moun ki nan sosyete sivil, osi byen ke n ap pale de moun ki nan pati politik yo. Pou nou di n ap antann nou sou fèy de wout sa. E se fèy de wout sa ki ap pèmèt nou chanje Leta sa, chanje nati ekonomi, chanje nati relasyon ki genyen antre diferan gwoup sosyal anndan peyi Dayiti. Èske Montana ranfòse? Èske gen de lòt pati, èske gen lòt pati ki rejwenn Montana? Si genyen, konbyen ki rejwenn nou an plis? Non, pa bliye ke Montana se sa ke nou fè. Montana li menm se yon mozayik de regwoupman ki anndan sosyete sivil la e de pati politik. Sa vle di depi Montana fèt, se sa l ap fè. Evidaman, nan diskisyon ke nou fè avèk lòt pati, e gen lòt pati ke nou apwoche pou dè difikilte. ke prèske nou tout ki la konnen, genyen ki ale, genyen ki tounen, eksetera. Men Montana toujou a pye dèv pou nou diskite avèk lòt pati. Se menm jan Jean William Jeanty ki la a ka di ke diskisyon ki ap fèt ant Montana e gwoup ke li gwoup 8. Alò, prezidan, prezidan, prezidan ki. Nou.